Medam e mesye, kijan nou ye? Kòm nou tout konnen li, ansyen prezidan Joseph Michel Martelly nan lakou peyi Dayiti nan moman n ap pale la. Alò nou ta ka di se sou envitasyon jij Cyprien k ap mennen dosye sou kesyon zak asasinay ansyen prezidan Jovenel Moïse. Nou konnen ansyen prezidan an kite lakay li nan lannwit 7 jiyè 2021, kote ke yon kòmando pral antre lakay li. Nou konnen gen yon ansanm de sitwayen ayisyen e etranje ki deja kondane nan lakou Florid pou menm kesyon sa a. Pa egzanp, nou genyen Vincent, li menm ki te plede koupab. Nou gen James Solage, Veintemilla, Ortiz, moun sa yo ki se reprezantan CTU e yon konpayi ki rele World Group, san konte tan dot ankò ki kondane, e moun sa yo, y ap tann vèdik final la nan men jij Becerra ki te mennen jijman sa a nan mwad septanm k ap vini la. Si n ap analize retou Joseph Michel Martelly, nou pa ka non sèlman echape nou de kesyon zak asasinay ki te fèt sou Jovenel la, men nan yon kontèks politik, jan misye gen yon foul moun, patizan ak senpatizan, kirye tou, paske fò m di nou, depi tanbou frape yon kote, gon seri de Ayisyen yo menm yo pa bezwen konnen si yo te fanatik Jean Bertrand Aristide, si yo te fanatik René Préval, si yo te fanatik Privert, si yo te rayi Martelly, gen moun menm pa kiryozite yo di l prezidan Martelly sou sòl la, sitou misye fè konbyen ane l pa vini, gen moun ki pral gade. E gen moun tou k ap antre nan anbyans lan, k ap danse. E gen lòt tou k ap di Jovenel a Martelly se te pwason k ap kraze nan bouyon, sa pa biznis yo, yo vin gade. E sa pral agrandi foul la. Men sa pa anpeche tou ke nou rekonèt ke se te yon bèl akèy ke misye te resevwa nan Pòtoprens e gon foul ki akonpanye l, mennen l jis lakay li nan Peguivil. Politikman, sa di kèlke choz. Èske misye li menm, li gen entansyon kontinye sou cheke politik la? Èske li vle kontinye pou poze piyon? Paske n ap gade pandan dènye tan yo la, nan nominasyon k ap fèt yo la, dènye nominasyon yo, nou wè Lucien Gérard, ki se te responsab kominikasyon Palè Nasyonal sou Joseph Michel Martelly. Nou wè plizyè manm PHTK ki andedan pouvwa a. Men gen plizyè manm Lavalas tou. Nou ta ka di, an tèm nòmal, se ta yon bon bagay, ta gen yon konsansis ki fèt nan byennèt peyi a. Men gon lòt kote tou, nou te ka di, èske se pa antann ekip Preval la, PHTK, Lavalas et autres, Inite, antann yo pou yo kontinye separe gato, kontinye pete fyèl peyi a. Si se yon sondaj politik ke Martelly fè, m panse ke, an kèlke sòt, li gon pa de reyisit ladan l. Misye teste teren an pou l wè èske li la toujou e èske gen moun, li gen moun dèyè l toujou. Pa bliye Martelly se te yon atis popilè, trè trè popilè, pandan plis ke 2 deseni pou m pa di, d'où kèlkeswa jan w vire l, se yon moun k ap toujou gen moun dèyè l. E tou, misye soti nan yon melanj nèg anba, nèg anwo, nèg andeyò, paske misye fèt Kòtdefè, misye te abite Kafou, misye gen koneksyon ak klas ekonomik lan, e tout lè misye te nan mizik, moun sa yo te konn sipòte l. granpapa misye, manman misye, fanmi misye menm, anpil ladan yo se yon seri de gran biznisman, yon seri de moun ki trè popilè e sitou nan klas ekonomik lan. D'où sa vin bay misye yon sètèn notoryete, sa vin bay misye yon sètèn divèsite popilè ke anpil lòt moun pa genyen. Men si n ap konsidere tou ansanm de sanksyon ki sou do ansyen prezidan an, pa egzanp, Lèzetazini met sanksyon sou do l, Linyon Ewopeyèn, le Canada et autres, e sanksyon yo, yo trè grav, paske gen ladan yo ki lye a kesyon trafik de dwòg, e kote ke misye tou yo di w ke selon rapò Nasyonzini, Etazini, Kanada, Inyon Ewopeyèn, ke misye te itilize enfliyans li pou te manipile oubyen ogmante kesyon gang nan nan Pòtoprens, nan Latibonit et autres. Sa yo se sont des accusations très graves ki ta ka nòmalman pote des préjudices oubyen ki ta nòmal, lojikman ki ta sipoze entèdi misye ta fè, ta tounen nan politik la. Èske misye se li menm de pwòp gre l ki tounen? Nou konnen jij Cyprien te fè apèl a misye pou l vin di kisa l konnen nan lanmò a, men se nòmal paske se Joseph Michel Martelly an pèsòn ki te prezante popilasyon an Jovenel Moïse kòm potansyèl kandida pou pòs prezidan ki te sipoze ranplase l e se sa k te rive fèt. Lè Jovenel lè Jovenel pral mouri te genyen de ti kontan te genyen de ti bouch pa gou ant ansyen prezidan ant 2 ansyen prezidan yo. D'où li plis ke nòmal pou yon jij ta mande Joseph Michel Martelly kisa l konnen de jijman an, de lanmò prezidan an. E pa bliye tou non prezidan an site an plizyè okazyon, paske si n sonje ansyen senatè e majistra Sid la, alò mesye Fortuné, malerezman ki mouri nan tranbleman de tè ki te fèt Okay la, li te di ke parenn Jovenel livre Jovenel. Nou konnen politikman se li fè referans a Joseph Michel Martelly ki te parenn politik Jovenel Moïse. E nan tribinal la Miami, madanm Jovenel Moïse, Martine, te di ke moun ki tiye Jovenel Moïse yo, Aktyèlman yo sou pouvwa yo an Ayiti e gen 2 ansyen prezidan ki ta patisipe nan planifye touye prezidan an. La ankò anpil je brake sou Joseph Michel Martelly. Men Michel Martelly avèk ekip li toujou nye kesyon ke prezidan, ansyen prezidan an, Martelly, ta gen yon kèlkonk rapò nan koze zak asasinay sou ansyen prezidan Jovenel Moïse. Men n ap di w ke se pa Michel Martelly sèlman jij la rele. Jij la rele Martine Moïse tou, ki ta dwe vin di sa l konnen. Men nou konnen Martine li menm, an kèlke sòt, Martine Moïse li nan yon sitiyasyon trè delikat, e l te di sa nan tribinal la tou, youn nan rezon ki fè l pa vle mete ale an Ayiti, li pè pou lavi li. D'où, antan ke yon ansyèn premyè dam, èske Martine Moïse, si li desann an Ayiti, menm jan ak Joseph Michel Martelly, èske Leta a ap asire sekirite l jan m wè yo t ap fè, jan m wè yo asire sekirite Joseph Michel Martelly? Alò, Nòmalman, Leta dwe yon ansyen prezidan sekirite 5 premye ane ke prezidan an fin kite pouvwa a, ebyen Leta dwe prezidan an tout fòm de sekirite. Men sepandan, yon ansyen prezidan de la Repiblik rete yon ansyen prezidan de la Repiblik. Nan yon ka trè patikilye, kote ke ensekirite a trè grav, menm lè gen moun k ap di, bon, wi, Martelly kontribye nan ensekirite a. Men, sa n'empêche pas ke se yon ansyen prezidan de la Repiblik e ke Leta ayisyen, paske se mwen, se nou menm ki te, au-delà de la famille Clinton et autres, ki te push misye, men nou pa pral, nou pa pral nye ke Ayisyen te soti pou te boule Okay, pou te mete Martelly prezidan. Okay se youn nan ba, si Ayiti konnen byen avèk Joseph Michel Martelly, Okay bokou. Si Ayiti konnen mal avèk Joseph Michel Martelly, Okay bokou. Men sa pa anpeche moun te vote l nan tout peyi a. D'où an kèlke sòt, pèp ayisyen, si nou gen Joseph Michel Martelly, ki kèlkeswa jan w vire l, ki antre nan istwa peyi a kòm prezidan de la Repiblik ou ansyen prezidan de la Repiblik, nou bokou. D'où kòm se chwa nou l te ye, kòm se chwa nou l te ye an kèlke sòt, alò nou pa ka nye l jodi a. Efektivman, n ap mande, n ap, kesyon k ap poze, si Martine Moïse ta deside vini Ayiti, èske l ap resevwa menm akèy la bò kote Leta, poukwa pa bò kote popilasyon an tou, se si Jovenel Moïse gen moun ki te renmen l, se si Jovenel Moïse vin gen plis moun renmen l lè l mouri, se si Jovenel Moïse vin gen plis moun renmen l lè l mouri an ke lè l te vivan. Paske gen yon ekip moun ki di yo pa t konprann, gen anpil moun ki di yo te manipile sèvo yo, gen anpil moun ki di se yo pral reyalize se pandan Jovenel mouri an l te yon bon prezidan, etsetera. D'où sa vin ogmante popilarite Jovenel Moïse ki ta ka vin bay Martine yon kredi anplis. N ap sonje tou, lè Jovenel Moïse mouri, pou mwen menm youn nan erè grav e fondamantal ke Martine Moïse te fè, se te lanse l nan yon kanpay, ale nan Jeremi, fè yon seri de bagay. Se yon dwa l gen antanke sitwayèn ayisyèn, men se te tou twò to. Moun ki t ap konseye l yo, yo te ba l trè move konsèy, paske se pa t le moman. Dam nan pa t ko fin fè dèy li. Men, si n ap pran tou deklarasyon Martine Moïse fè devan yon seri de medya aletranje e ann Ayiti, e ke deklarasyon sa yo oubyen entèvyou sa yo pa koyeran, la mete yon ti sispisyon tou sou madam Martine Moïse e vin jwenn kanpay ke l te lanse a, sa ka mete kèlke dout nan tèt yon seri de moun ki ta ka fè popilarite Martine Moïse, ansyèn premyè dam nan, jwenn benefis oubyen jwenn menm akèy ke Joseph Michel Martelly jwenn nan. Men, n ap raple w ke se sou je Léon Charles, ki te direktè jeneral lapolis la alepòk, e ke yon moun tankou Léon Charles, nòmalman, menm pou responsabilite li, pozisyon li te ye nan Leta a, endirèkteman li enplike nan lanmò Jovenel Moïse. Tande, nou pa di ke Léon Charles patisipe nan touye prezidan. E pa sa nou di. Nou di vizavi responsabilite ke l te genyen, endirèkteman, menm pa neglijans, paske yo kondane moun pou sa, si w gen yon timoun la a, e ke w gen yon klowòks kèlke pa, oubyen sou biwo a la a, e ke devan w la, pandan w la a, timoun nan ale l bwè klowòks la, Leta ap arete w. Se pa paske se ou k met klowòks la nan bouch timoun nan, se paske se responsabilite w pou te veye sou timoun nan, oudimwens pou te deplase klowòks la paske gen timoun nan zòn nan. Yo rele sa neglijans. D'où, an kèlke sòt, Léon Charles, li genyen fòt responsabilite nan lanmò prezidan an. Paske antanke chèf de lapolis, tout lapolis la depan de ou, menm lè gen kèk inite ki depan de yon seri de lòt otorite, se vre, men ou se nimewo 1 lapolis la, e prezidan an te rele w tou. Si n ta pran, pa egzanp, yon moun tankou minis defans alepòk, minis enteryè, kòman pou gwòsè bagay sa planifye sou teritwa a, pou w pa okouran? Pou minis defans pa okouran. Pou minis enteryè pa okouran. E si yo okouran, kisa yo te fè? Apati de la, yo gen responsabilite yo tou nan lanmò a. Vwala. D'où ansanm de responsabilite politik e etatik sa yo, yo genyen pou yo reponn Leta, pou yo reponn nasyon an, paske Jovenel te ankò yon prezidan an fonksyon. Touye yon prezidan an fonksyon anndan yon peyi, li remèt, li remete, li mete an kesyon tout sistèm etatik la, li vin mete plis dout nan tèt sitwayen yo, si Leta pa ka pwoteje nimewo 1 an, e nou menm, e nous autres, kòman nou lage? E n ap wè depi sou Jovenel Moïse, e ke moun Matisan te anba bal bandi yo. Sou Jovenel Moïse, bandi nan Vilaj de Dye sakrifye yon ansanm de polisye swat. Sou Jovenel Moïse, bagay la te kòmanse agrave seryezman. Se si, apre Jovenel Moïse, se kominote entènasyonal la ki take over, d'où kominote entènasyonal la, li bokou nan sa n ap viv la, paske si se ou ki take over, se sa nou t ap pale de Mario, padon, se sa nou t ap pale de Léon Charles, kominote entènasyonal la, li bokou nan sa n ap viv la la tou. D'où, alò, nan sans sa a, èske Joseph Michel Martelly, arive Joseph Michel Martelly sou teren an, si misye ta vini definitivman pou l antre nan politik, kontinye avèk politik la, kesyon politik la, èske sa pa chanje done yo? Èske se teste misye ap teste teren an? M panse si misye teste l ap teste teren an, misye jwenn yon nòt trè pozitiv. Si misye gen entansyon tounen nan politik la ankò, ebyen apati de akèy ke misye jwenn nan, sondaj la enteresan. Jan yon seri de lòt moun ap di l, èske se mèt peyi a k ap teste teren an pou yo wè èske yo ka voye Martelly, oubyen èske si Martelly chwazi yon moun pou yo, paske fò m di w Ayisyen p ap dirije Ayiti pou Ayiti ankò, Ayisyen ap dirije Ayiti pou Lèzetazini et le reste de la communauté internationale. Paske se Lèzetazini ki bay le ton, se li ki chwazi chèf polis, se Lèzetazini ki peye lapolis, se Lèzetazini, pa gen ankenn nèg la, nou pa gen ankenn nèg la, depi l bezwen premye minis, se pa depatman deta pou l ap di w l prale. Pa gen ankenn nèg la, si l bezwen chèf nan peyi a la, pou se pa lòd anbasad amerikèn ke l ap tann. D'où, èske se Etazini ki voye Martelly vin teste teren an tou? Nou poze 2 kesyon la a. Èske se Martelly de son propre gré k ap teste teren an, ki se nòmal antan kon politisyen, antan kon chèf, ansyen chèf de leta, e misye ankò jèn, èske se kominote entènasyonal la, asavwa mèt peyi a, Lèzetazini, jiskaprezan, se li k ap bay le ton. Dayè nou te wè dènyèman KPT a ki nome Alix Didier Fils-Aimé, ki p ap regle anyen nan tèt Leta a, e menm KPT sa a, lè nèg yo te deside rete, enben gen 3 bato, pou n pa ta di La Pinta, La Nina e La Santa Maria, sou tan lakoloni, ki debake la ankò, ki debake ann Ayiti, k al mete presyon sou mesye yo, e la pou la mèt peyi pale, tout nèg jete yo. Ki kote sa ap mennen peyi Dayiti? Nou pa konnen. Men nou plis si, toutotan se kominote entènasyonal la k ap mennen game politik la ann Ayiti, nou pa gen ankenn kote nou prale. Kit li tounen a Jean Bertrand Aristide, kit li tounen a Joseph Michel Martelly, kit li chwazi, yo chwazi, kominote entènasyonal la ta chwazi yon lòt moun. Depi se kominote entènasyonal la k ap chwazi moun pou Ayiti, nou pa gen ankenn kote nou prale. Paske peyi pa konn zanmi peyi. Peyi defann enterè yo. E sa k fè lè peyi n'ont pas d'amis. Peyi yo pa gen ènmi tou. Jodi a w ka wè yon peyi, jodi a w ka wè Etazini ap goumen a Iran, demen yo bon zanmi. Jodi a w ka wè Kanada ap goumen avèk yon lòt peyi, demen yo bon zanmi. An fonksyon de enterè yo, an fonksyon nouvèl fèy de wout gouvèneman yo, an fonksyon de chanjman ki genyen nan tèt gouvèneman yo, nan tèt peyi sa a yo, Ou gen dwa wè, pa egzanp, sa Biden pa t vle fè avèk Iran, sa Iran te benefisye de Biden, e ke avèk Trump, done yo chanje. Ebyen, se menm bagay yo. Se menm bagay la pou Ayiti. Men Ayiti li menm se ta kòmsi gen yon ajanda fiks. Gen yon ajanda fiks pou Ayiti, peyi sa l pa gen dwa stab. Gen yon ajanda fiks pou Ayiti, pèp sa fò n kenbe l divize. Se sa k fè yo itilize, m toujou di nou sa, yo itilize 3 kouch. Yo sistematikman, yo itilize 3 kouch. 1, yo kraze sistèm edikatif peyi a. Sa yo rele la moralite, lentegrite, lè timoun ap grandi, li pa ka, lè yon jèn fi ap grandi, li pa ka fè nenpòt bagay, lè yon jèn gason ap grandi, w ap wè se zam, se kòripsyon. Dayè kòripsyon an pa donnen pou kò l. Kòripsyon an se yon zouti de destabilizasyon li ye. Lè yon seri de òganizasyon entènasyonal, lè yon seri de enstans, yon seri de ajan de twoub lòt peyi bezwen kraze yon peyi, premye kote l ale, l ale nan sistèm edikatif li, dezyèm kote l ale, l ale nan sistèm etatik li. Kote ke yo demantibile sistèm edikasyon an, sistèm edikatif la, kote ke yo demantibile sistèm edikatif la, e w ap wè gang yo kisa yo fè, gang yo ratibwaze tout bibliyotèk k anba lavil la, gang yo ratibwaze tout lekòl, tout inivèsite, tout fakilte, tout sant teknik k anba lavil la. Apati de la, nou n ap di ke sa fè pati plan de destabilizasyon peyi Dayiti. E dezyèm kote yo toujou ale, ale o Kongo, ale nan nenpòt lòt peyi, w ap wè se kòripsyon. Premyèman, se moun yo konnen ki gen grenn zanno ka òfèv, se yo yo toujou ankouraje e yo toujou enpoze. Se sa fè n toujou di, tout moun ki bon pou kominote entènasyonal la nan yon peyi, li pa bon pou sitwayen peyi a. Nou ka pran Irak, pa egzanp. Nou ka pran Libi, pa egzanp. E Ayiti se yon egzanp klè nan mitan Karayib la. Ayiti se yon egzanp klè nan mitan Karayib la, Ayiti lakay nou. Ebyen, se kòwonpi menm, se moun ki ka regle koze pa yo. D'où, èske se kominote entènasyonal la ki voye Martelly? Si se sa, nou echwe pi rèd. Èske se pou pwòp gre l li vini? Jan n te di talè a, èske tou se sou demann jij la antanke bon sitwayen e ke kòm li menm li konnen avèk konsyans li, li pa gen anyen pou l wè nan lanmò Jovenel Moïse, ebyen li menm li pou tèt li vini. Èske se yon mwayen tou pou yo clean li? Monchè, meyè fason pou nou clean ou, fòk ou antre Ayiti, fòk ou al defann tèt ou toutotan. Toutotan ou pa al devan jij la, y ap toujou di jij la se jij phtk, jij la se jij Joseph Michel Martelly. Monchè, youn nan mwayen nou jwenn pou nou clean ou, n ap fè w pase devan jij la, e nwa su blan y ap wè w pa gen anyen pou wè avèk zak asasinay sa a, ebyen w ap vin clean, e apati de la, monchè, non sèlman w ap ka gen chans pou repoze kandidati w, ou di mwens w ap ka gen chans pou ba nou yon lòt kandida ke ou jije ki ka fè travay la, men se pa yon moun tankou Jovenel Moïse, tanto ki di nou wi, tanto ki ba nou, epi aprè sa ki pral radote nan radyo, ki pral betize nan televizyon, sou sosyo medya, e pral fè konnen ke li si kraze sistèm sa, l kraze l nèt. Ou menm k ap swiv sitiyasyon politik la an Ayiti, li mande, premyèman, pou mete emosyon w de kote, dezyèmman, pou mete fanatism ou de kote, e twazyèmman, pou eseye konprann kontèks ki fè yon sitwayen tankou Joseph Michel Martelly, ki chaje akizasyon sou do l, ki chaje sanksyon sou do l, nou sot di w sa, Etazini, Inyon Ewopeyèn, Kanada, Nasyonzini, e ke jiskaprezan misye lib e libè. Ki kesyon w ka poze tèt ou? Èske se yon tap sou do men kominote entènasyonal la bay Martelly pou raple l, hey, se nou k ap bay le ton? Poze w. Ou pa ka, se si nou vle w al tounen nan politik la pou w tounen. Èske, paske, èske nou konprann rezon, vrèman rezon fondamantal ki fè Martelly li Ozetazini, Etazini akize l de dwòg, dilè, oubyen de moun ki k ap fonksyone nan koze dwòg. Etazini akize l de moun ki itilize enfliyans li pou ogmante oubyen pou ankadre yon seri de gwoup gang ann Ayiti. Pandan Etazini antre ann Ayiti, y al arete lòt moun e Michel Martelly ap viv nan Florid la, lakay li. Èske nou menm nou byen plase pou n mande Joseph pou arete Michel Martelly? Nou menm n ap pale an fonksyon de sa nou konn Etazini fè lè l konnen yon moun nan dwòg. Sa nou konn Etazini fè lè l konn moun nan blanchiman. Dayè, nou gen egzanp, youn nan egzanp nou gen ki pi klè, se Guy Philippe. Kote ke Etazini atravè DEA, atravè DEA, ou di mwens Polis Entènasyonal, byen antandi, antre ann Ayiti, pran Guy Philippe, y al avè l. Men nou sonje tou, plizyè lòt eleman, nou sonje ansyen senatè Florel Celestin, ki te prezidan chanm sena a, prezidan Asanble Nasyonal peyi Dayiti alepòk, ebyen, Etazini te debake vin arete Florel Celestin. E sou kesyon l nan dwòg. E nou sonje tou, Jean Bertrand Aristide, prezidan de la Repiblik, Etazini antre ann Ayiti, leve prezidan de la, yon prezidan k an fonksyon, epi l al avè l. D'où, ki rezon ki fè li, Joseph Michel Martelly li menm, li lakay yo, e ke yo pa janm ka arete l. Si se mechanste yo fè misye, ebyen ke yo leve sanksyon yo a. Si gon bagay konkrè vre, ebyen ke yo parèt tout tèt yo, men nou konnen kijan jan de peyi sa yo fonksyone, yo fonksyone yo menm an fonksyon de enterè pa yo. Toutotan ou pa menase enterè pa yo, pou ou menm ou pa, pou yo menm ou pa yon menas pou yo, e si ou pa yon menas pou yo, ou pa yon menas pou pèsonn lòt moun, afè gade lòt moun, si moun sa a reprezante yon danje. E m ap di nou, pandan m te nan tribinal la, m ap toujou di nou sa, se pandan m t ap swiv jijman James Solages, Veintemilla et autres, nan tribinal Miami an, nan tribinal federal la, m ta pral konprann kijan kominote entènasyonal la, kijan yon seri de etranje yo alèz ann Ayiti. E nan moman n ap pale a la, gen yon pakèt Ayisyen ki deplase, ki kite kay yo nan Gresye, nan Maryani, nan Kafoufèy, nan Pòtoprens lan tou bònman prèske. E paske se yon ti pousantaj k ap fonksyone nan Pòtoprens lan. N ap gade jan nèg yo kraze ba Petyòs la. N ap gade jan ti mesye yo kraze kay moun yo, demantibile, fè tout moun kouri. Men pandan m ap di w sa, gen yon pakèt etranje k ap viv nan Pòtoprens. Gen yon pakèt blan k ap viv nan Pòtoprens. Gen yon pakèt ameriken k ap viv nan Pòtoprens. Kòman yo fè viv? Kòman yo fè viv? Si ensekirite a rèd konsa, kay ap boule, machin ap boule, moun ap boule, ti mesye yo ap manje moun tou vivan, y ap fè moun manje kò yo. Kòman yon etranje fè kanpe viv nan yon peyi konsa? Pa bliye m toujou di nou, anndan Ayiti gen plizyè Ayiti. Gen yon Ayiti ki pou yon seri de sitwayen, gen yon Ayiti ki pou kominote entènasyonal la, kote ke sitwayen sa yo, yo ta ka, nou ta ka di yo plis pitit Desalin ke nou menm, ke yo gen tout dwa y antre nan peyi a, dayè yo antre nan avyon prive yo, y ateri e kote yo vle, jan yo vle. Yo gen gwo, yo gen pil pwopriyete yo, pandan ke konstitisyon peyi Dayiti pa ba yo dwa sa a. Nou menm ki nan dyaspora a, si nou ta manke natiralize ameriken oubyen kanadyen, ayisyen ki ann Ayiti menm ap fè w konn se blan w ye, menm lè w te grandi nan menm katye avè l. D'où gon Ayiti pou etranje yo, e Ayiti sa se pou etranje yo li ye. Gon Ayiti pou sektè ekonomik lan, kote ke mesye sa yo se fè lajan al met lajan lòt kote, nèg yo soti Siri, nèg yo soti Liban, nèg yo soti tout kote, yo ann Ayiti, y ap fè kòb, yo travay di tou, paske yo òganize yo, men yo gen tout benefis tou, se yo ki mèt leta a, e yo de konivans avèk kominote entènasyonal la, ebyen ki sa k pase? Moun sa yo y ap viv nan bèl mansion yo, y ap viv trè byen ann Ayiti, sa se Ayiti pa yo a. Gon Ayiti pou politisyen yo tou, kote ke y ap piye peyi a, pitit yo, madanm yo aletranje, epi y ap voye 10, 15, 20, 30 mil dola pa mwa bay fanmi yo Ozetazini, bay fanmi yo o Kanada, pandan ke popilasyon an ap dòmi anba tant, popilasyon an nan kras, popilasyon an nan fatra, popilasyon an nan grangou, popilasyon an anba kout bal, popilasyon an bandi ap fè l manje, ap fè l manje tèt li, popilasyon an bandi ap manje l, popilasyon an, lè m pale de bandi, m pale de bandi ki a zam yo, nou pale de bandi k ap bay lòd yo nan leta yo. Kisa retou ansyen prezidan Joseph Michel Martelly ka pòte pou peyi Dayiti? Piske ansyen prezidan Joseph Michel Martelly, si n ta apiye nou sou rapò Nasyonzini, sou rapò Linyon Ewopeyèn, sou rapò Etazini, Kanada, nou ka di klèman ke Michel Martelly patisipe nan grandman nan sa n ap viv la. Èske lougawou ki t ap manje pitit nou an, si n lonje pitit la ba li, l ka trete l? Èske prezans Michel Martelly ka ede nou ranje sa Michel Martelly gate? Bon, m konnen ou menm ki fanatik PHTK oubyen fanatik Michel Martelly tou kareman pral di, wi, se Aristide ki te bay zam. N ap dakò. N ap dakò vre, sou Aristide, 2004, 2003, 2002, te gen yon bòn pati nan popilasyon an, yon seri de jèn ki te ame. Se vre. E se te yon trè move chwa. N ap raple tou, alepòk, opozisyon an, tou kòm yo sot fè l sou Jovenel, opozisyon an te gen gwoup ame pa l. Paske m sonje te gen 2 gwo gwoup malgre tou, te gen lame danfè, lame siyameto, youn te pou opozisyon an, lòt la te pou pouvwa a. M panse ni opozisyon an, ni pouvwa a, yo te fè yon trè move chwa ki pral mennen nou kote nou ye a. Men kesyon gwo zam, full zam otomatik, e nou panse ke Preval te gentan prèske rezoud pwoblèm nan. Fò nou bay kredi sa a Preval. Preval te manje anpil nan ti mesye ke Aristide oubyen opozisyon rat pa kaka a, alò Aristide rat pa kaka a e opozisyon grenn nan mouda a te kite a. D'où, si pa t genyen PHTK, aprè, se sur nou pa t ap genyen sa nou gen la a. Paske sa nou gen la a se zèv PHTK e opozisyon politik apre Preval la. Men menm, nou pa pral bay responsablite a nèt avèk PHTK sèlman, paske G-Pèp, G9, se te 2 gwoup ame ki te epapiye nan Pòtoprens. Nou te gen Vitelòm, ki toujou reklame pouvwa Ariel Henry a e pouvwa sa ki la a, ikonpri ansyen chèf de lapolis la, Elbé. Vitelòm te toujou reklame ke se pouvwa l, paske l te patisipe nan mete pouvwa sa an plas, e non Vitelòm menm site nan lanmò Jovenel Moïse, kote ke nan tribinal la, sa n ap ba w sa nou konnen, sa se nou te la, kote ke nan tribinal la, yo ta pral fè apèl a, yo ta pral montre w kote Vitelòm, e mesye nan opozisyon yo, te fè apèl a Vitelòm, e kote John Joël Joseph menm di se Vitelòm ki te chaje pou te ba li zam, e pou te vann li zam, kote ke l te gentan bay Vitelòm 5000 dola, e ke Vitelòm pa t janm ba l zam yo. E sa vle di ke, kit ou vle l, kit ou pa vle l, ti mesye je pèp yo ke Vitelòm te fè pati, se opozisyon an. Menm jan te genyen nèg a zam, toujou sonje sa, se klas politik la menm ki son kansè pou peyi a. Toujou sonje sa, an 2002, 2003, te gen 2 gwoup gang ame ki te epapiye nan tout Pòtoprens lan. Te gen yon pati pou mesye, pou ekip Lavalas yo, Lavalasyen yo vre, se te vre, e m ap redi sa ankò, se te yon trè movè chwa. E te gen yon lòt gwoup, ebyen, alepòk, ki te pou klas politik la. M pral ba nou yon egzanp. M sonje gen yon lè, te gen opozisyon an ki t ap fè yon rasanbleman nan jimnazyòm Women, nan jimnazyòm Vensan, e ki, e jimnazyòm ki nou konnen, ki nan riyèl Women an. Ebyen, jimnazyòm nan, se te opozisyon an, te genyen, te gen des membres de communauté, de la communauté internationale ki te prezan ce jour-là. Ebyen, pandan rasanbleman sa a, gen yon ekip jèn ki debake, mayo Lavalas sou yo, Aristide ou lanmò! Aristide ou lanmò! Epi, epi k ap voye pipi sou moun yo, e bay moun kou ti gwaz alepòk, paske ti mesye rat pa kaka yo te genyen metòd, te genyen estrateji sa a. Ebyen, lè yo rele ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide alepòk, ki te prezidan, yo di l men sa ki rive la a, opozisyon an ap fè yon rasanbleman nan jimnazyòm nan, nan Riyèl Women, e ke gon ekip jèn, gon ekip moun ki debake la, rigwaz nan men, e mayo Aristide sou yo, e ke y ap vide rigwaz avèk pipi sou moun yo, e gen de reprezantan kominote entènasyonal la ki te la. Ebyen, m ap ba w pou trè klèman, epi ansyen prezidan an te pase lòd, li di ke fè arete tout moun ki la. E yo te arete de twa ladan yo, e finalman yo ta pral idantifye se de eleman ke menm opozisyon sa a te peye e ke oubyen te manipile, mete mayo Lavalas sou yo pou yo te lage responsablite a sou Lavalas. Sa pa vle di ke Lavalas inosan, sa pa vle di n ap lave Lavalas, non. E se youn nan estrateji politik ke nèg ann Ayiti toujou itilize e ke y ap itilize menm zam ke nèg nan Leta a itilize a pou yo ka fè machinasyon, pou yo ka fè manipilasyon, paske ke avantaj yo genyen, avantaj yo genyen sou pèp ayisyen an, se ke yo, pèp la, majorite nan popilasyon an pa konn li, e majorite nan popilasyon an gen yon kapasite de refleksyon syantifik trè limite. Majorite popilasyon an, ni sa ki konn li yo, ni sa ki pa konn li yo, yo trè emosyonèl, se yon pèp ki fonksyone sou emosyon. Pa le fèt ke yo kenbe pèp sa nan grangou, yo kenbe l nan enstabilite, yo kenbe l nan lapè, se yon pèp tou, a nenpòt 20 dola, nenpòt 1000 goud, ou ka fè l mache paske li wè, kèt, si l pa pran 1000 goud sa la, gade yè li pa t bay manje lakay li, avan yè li pa t bay manje lakay li, e 1000 goud sa byenveni, e omwen timoun yo a manje demen. Menm yon plat manje l a achte pou yo. Li achte konsyans moun yo, e yo fè nenpòt bagay. E se la kesyon militan vini. Kesyon militan pa yon move bagay an swa, men kesyon militan, kesyon militans, ou tande militan, w ap wè ke se yon sektè nèg yo monte pou, kòmsi pou yon seri de jèn gason, e yo nan politik la, se yo menm ki toujou ap bay le ton, epi fè yo chante pou yo ba yo djòb, fè yo fè dezòd, tankou si yo rele yon nèg la devan lajistis, yo pran 500 nèg la a, yo pran 1000 jenn gason la a, yo pran 500 jenn fanm oubyen 400 jenn fanm, yo ba yo lage yon 200, 300 dola ayisyen nan men yo, yo lage yon 400 dola ayisyen nan men yo, fè yo vin rele viv entèl, viv entèl menm lè yo pa konn moun nan, wi si entèl pa la n ap mouri, e entèl kale mouda w jan w vle peyi a se pou ou. Jan de pratik sa yo politisyen ann Ayiti itilize anpil, swa pou entimide jij, swa pou entimide lòt moun ki anfas la. E sa ki tris la, nou ta ka di malerezman, majorite politisyen yo fè sa. Anfèt, pratik sa, nou sonje yon lè te gen yon manifestasyon ki t ap fèt, lè sa m t abite Dèlma, ka yon kouzen mwen. Alò mwen menm avèk yon kouzen m, nou t abite ansanm alepòk nan Dèlma. Epi nan Dèlma 10, byen antandi. Epi, alò, nan Dèlma, byen antandi. Epi, te gen yon manifestasyon ki pral fèt. E te gen youn nan gwo bawon Lavalas yo alepòk. Mwen menm, mwen te konstate de sak lajan ki t ap vin vide pou kesyon manifestasyon an nan demen, distribisyon kòb. D'où, jan de pratik sa yo, ni PHTK fè l, ni Lavalas fè l, ni ot fè l, ni tout lòt nèg yo fè l. Sepandan, te gon sèten tan, Lavalas pa t bezwen met kòb deyò pou l rasanble moun. Aristide etènye, popilasyon an touse. Aristide gen tèt fè mal, popilasyon an gen lafyèv. Sa se te klè. Aristide mèt te kache anba yon kabann, li di popilasyon an pran lari, popilasyon an ap pran lari. So, nou panse ke nou menm, antanke moun, nou menm, antanke moun k ap analize sitiyasyon yo, antanke moun k ap analize done yo, ebyen, n ap rete, n ap obsève, n ap swiv kesyon retou Joseph Michel Martelly andedan peyi a. Mèsi. Ou toujou ap plenyen ke w pa ka jwenn yon bon konpayi ki pou ba w sèvis. Jodi a m vle pale w de Euglubin Technologie Service. Se yon konpayi k ap bay sèvis nan domèn teknoloji ak live streaming video production. Pa bliye, nou fè live streaming pou nenpòt okazyon, tankou maryaj, kominyon, gradyasyon, djaz, festival. Nou di w djaz festival? Oh yeah, kèlkeswa evenman an, se fè apèl ak nou. Non sèlman n ap mete evenman live sou Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, Ha ha! N ap mete l an prive tou. Ou bezwen studio video production pou chanèl YouTube ou, pou Facebook, televizyon, radyo, Youlou Tech se zafè pa w la menm. Nou kreye e nou administre sit wèb. Nou monte radyo an liy ki tou konekte sou Alexa. E nou konekte radyo a sou yon pakèt lòt platfòm. Nan Hugues Lubin Technologie Service, nou ranje òdinatè, nou enstale e konfigire kamera. Si w ta vle pran yon pati lakay ou a pou fè l tounen yon bèl sal sinema, se koze pa nou menm. Nou bay sèvis design, tankou kat de vizit, magazin, flyer, postè, banè, anfen! Ou gon biznis nan tèt ou ke w ta renmen reyalize, ou ta renmen anrejistre, nou fè sa nan Youloutech. Nou anrejistre biznis, kèlkeswa tip biznis lan, LLC, corporation, non-profit. Epi, nou ba w yon sèvis apre vant ekstraòdinè. Kisa w ap tann pou fè apèl ak nou? Telefòn nou se 516 595 65 81. 516 595 65 81 ou dimwens kontakte nou sou www.hulutechs.com, www.youlutex.com. N ap tann nou tout e pri nou enbatab. Se nouvèl revolisyon an nan koze teknoloji.